Lizay tout moun, kouman nou ye? Mwen vrèman kontan antre lakay ou, si w apèn vini sou kanal YouTube lan, m ap di w pa bliye abòne, like, pataje ak yon zanmi. Nou kontan vini avèk seri de videyo sa pou ou. N ap ba ou yon ti tan si w poko fè sa, pou fè sa kounya zanmi m. Nou retounen apre poz lan e m panse nou pral pase yon bon moman ansanm nan kad videyo sa. E se yon plezi, jan m renmen di l lan, chak fwa nou gen opòtinite avèk abòne nou yo pou nou fè yon ti koze. E jodi a nou gen yon trè bèl sijè e ki vrèman, vrèman bèl. M panse sa ap fè w plezi tou. Sijè nou genyen an se èske yon fi ka kontinye fè bagay pandan li ansent? M panse se de sa nou pral pale, jan m renmen di l lan, egzèsis lan pa lòt. Abòne, kite yon kòmantè epi pataje avèk lòt zanmi, epi yo menm tou y ap eseye pataje avèk lòt zanmi. Wi, èske yon fi ka kontinye fè bagay pandan li ansent? Wi, yon fi ka toujou kontinye fè bagay pandan li ansent, san risk pou ti bebe a. Menm si gen de pozisyon li p ap ka pran toutotan vant li ap vin pi gwo. Nou dwe konnen ke nòmalman peni an pa ka rive jwenn ti bebe sa pou divès rezon. Premyeman, likid ki konn sòti nòmalman nan vajen fi an ke yo rele glè a. Li menm li vin di li menm, li vin fòme yon bouchon ki fèmen kòl matris fi an e ki pral anpeche ni mikwòb, ni materyèl gason an vin kontre avèk ti bebe a. Anplis de sa, ti bebe sa vlope nan yon pòch dlo ki pwoteje l kont chòk ke l te ka pran. Men gen anpil sitiyasyon ki lakoz doktè konn mande pou fi an pa fè bagay pandan li gwo vant lan. Oubyen diminye nan kantite fwa moun nan konn fè bagay pou ke l kapab pwoteje ti bebe a. Lòt bagay ki enpòtan, ann pran yon egzanp sa yo rele ògasm lan. Lè fi an ap vini gen de konpoze ke kò l libere pandan li eksite ki ka aji pou dilate kòl matris la. Sa ki ka fè li akouche pi bonè. Pou sa, sizoka doktè ou te aprann ke doktè aprann ke kòl matris ou dilate, epi doktè kapab di w ralanti jan m te di l lan sou fè bagay. Sa pral debouche sou yon lòt bagay e li pral pèmèt fi an li vrèman akouche bonè oubyen e si w ap pote pitit ke se premye fwa w ap pote pitit e gen anpil risk tou pou w akouche twò bonè. Si se premye fwa w ap fè pitit, jan m di l lan, ou dwe pale avèk doktè w avan w al nan fè bagay. Li vrèman enpòtan, fòk ou aprann konsilte medsen k ap swanye w lan oubyen doktè w ap swiv lan oubyen jinekològ jan w te kapab rele l lan. Li menm, li ap di w men kisa pou fè, men sa ou pa dwe fè. Si toutfwa ou remake w ap senyen oubyen si w ap pèdi dlo avan akouchman an, fò w evite al nan fè bagay paske sa ka rive ke timoun nan two ba oubyen pòch dlo kote bebe an ye an e kapab gen pwoblèm. Nan dènye ka sa, pou w evite enfeksyon, pa antre nan okenn rapò seksyèl. Sa se yon konsèy. Paske nan fè bagay konn debouche sou sa yo rele enfeksyon. Si w ta fè fos kouch, sa nou konn rele a fos kouch lan, lè moun nan akouche avan lè, sa yo rele l fos kouch. Nan 2 premye mwa yo, ou pa dwe al nan fè bagay ditou. Fòk ou konnen sansasyon an varye selon peryòd ak avèk selon fi an tou. Gen fi ki pa santi yo plis, gen fi ki santi yo plis sou fè bagay alòske gen lòt tou ki pa janm gen anvi sa tou. Pi gwo remèd lan se bon kominikasyon ant 2 patenè yo pou ke yo kapab jere peryòd gwosès sa. E sa pap gen move konsekans sou relasyon yo te genyen avan. M panse se vrèman enpòtan. E jan m di l lan, se kominikasyon pou 2 moun yo genyen, patenè avèk patenèz lan, pou yo genyen, pou ke yo kapab jere. peryòd gwosès la, paske gen bagay ki vrèman enpòtan. Tout sa nou sot enimere yo la, se selon sa nou konprann, selon sa lamedsin fè konnen tou. M panse se te yon plezi pou ke nou te pote videyo sa ba ou. Pa bliye pataje videyo yo avèk lòt zanmi w. M panse l ap vrèman fè nou plezi. Epi kite yon kòmantè, ou ka toujou poze yon kesyon, epi nou menm nan pwochèn videyo an, n ap kapab pote repons lan ba ou. Se te yon plezi. Yo rele m Jean Philippe Daniel. Mwen te kontan la avèk ou zanmi m. Sa fè yon plezi anpil paske ou montre nou travay la vrèman enpòtan.